Tande, ban m di nou yon ti bagay, mesye. Kòm nou di ke se yon lòt sijè m pale, m ap rive sou mwen, ma belle Chenette. Nou entegre nan domèn sa a. Ou wè tifi sa, mesye, se yon pyèj ke l ye. Tifi a, lè m fin di, ban m fin di lè l fin rele an. Tifi a fin rele m nan telefòn, m di a, yo, yon timoun ou ye, man, 19 an. Manzè di konsa l gen 19 an, l gen yon pitit. M di, manzè fin di konsa l gen yon pitit, m di yo, ou pa konn tande nan live mwen jan m ap di m pa renmen a timoun man, 19 ans pa vle di granmoun, 19 ans san matirite pa vle di granmoun. Tifi a di, oh oh, bagay m konn pran ou santi w t ap ka ban mwen l ou menm. M di manzè yo, m pa gen tan pou sa men nan video m ap travay, si w prale ale, e sa k te enpòtan pou w di m nan? Ou wè si l te la l t ap demanti m. Kounya manzè di, woy ou sanble sadik. M di e pa sadik m sadik men m just pa bay moun dwa pale avè m nenpòt jan pou pa panse w konprann. M di ti pitit la yo m okipe man. Manzè di a, ou poukisa w pa ka rete? M di non men, m di yo m pa ka rete. Antouka sa m t ap pran la, m pa kwè yon ti ou menm ou t ap ka fè konba sa. M di oh. Kòman ti, m di yo, sa w ap di m nan pa bagay men. Wè manzè pa ka, wè l ale, e paske l konnen l pa ka demanti m. M rakwoche. Lè m fin rakwoche manzè ekri m. M gen tout screenshot. Wè mesye, tout nèg k ap pale yo la, manzè ekri m, l ekri m, m pa janm reponn li Ann ale, mwen m bezwen rive nan dosye Mathias sa avèk Jimmy. Ann ale. Mesye, bagay sa mesye, bagay m tande Orlando m poko janm al Orlando, e m tande bagay fèt Miami, m poko janm jwe a tifi, menm tifi sa poko menm wè m. Wè kounya la